Men kòman bawon Laplèn fè l? Konprann? Epi nou tou mande yon souf tou paske nou pa gen kòb peyi a nan men nou. Chak premye lendi pou yo fè l. E moun yo tèlman ba nou pwoblèm, nou voye yo chak premye lendi nan mwa kounya. Ok. Men kòman bawon Laplèn fè l. Kòm e sosyal k ap fèt e vi n ap sove e konsa n ap fè l. Apre sa, fò n fè yon manifestasyon pou n al raboure fatra yo Taba. Bawon Laplèn. Bawon Laplèn. Kòman jodi lendi a ye la? Devan kay bawon an. Wi. Wa bawon jwèt. Wa plèn nan. Wa plèn nan. Depi nou fin jwenn kite ling nan. Pa parèt nan. Pa parèt monchè. M konnen nou pa e menm nou menm ki pral bay bwa kale m ap tiye nou tout nèt. Mwatye moun mwatye bèt nou ye. Epi an fini n ale. Mwatye moun mwatye bèt. Mwatye moun mwatye bèt. Mwatye moun e mwatye chen. Sa pi jwenn nan bay li, bay li.